Apwoche, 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 apwoche. Bon. Mwen sa tande manmi. Frè m, byenvini a tout ekip la. Ah, ou rete lwen m tou, hein? M gon lòt atis ankò la, yon lòt chantè. Ok, timoun. Ok. M pa fè pwa, may moulen m fè. Hein? Fè sa mwen. An fè sa, fè sa, fè sa. Depi w fè sa, m ap bon. M ap kite w kale. Bon, ok, ok. Hey! An pa fè ba fè an. Lè ou fè langoche, men m pa fè langoche. Hey! Hey! E frè Luckson, n ap di w byenvini lakay Tonton Bicha. Lakay Tonton Bicha se lakay a w, se lakay a tout timoun yo. Premyèman, m ap di w mèsi. Mèsi pou gwo kokennchenn travay sa a ke ou reyalize a. Kisa ke l ye? Se pran timoun yo, jan nou konnen ke yo te ye a, mete yo jan nou konnen ke yo ye jounen jodi a, e m deja konn kisa k nan tèt a w, se mete yo jan nou konnen ke y a pral rive pi lwen an. M ap di w bravo, m konnen travay la, li pa fasil. Paske lè w se papa plis ke 60 timoun, ou gen 60 lèspri pou kontwole, ou gen 60 tanperaman pou kontwole. Lasyans di gen 4 tanperaman, men lè w ap jere 60 timoun, w ap jere 60 tanperaman. M ap di w konsa, m konnen travay la pa fasil pou ou. Paske petèt pandan lòt moun ap dòmi, ou menm w ap panse. Lè yonn nan 60 timoun yo gon tèt fè mal, se tèt fè mal ki na w. Sa vle di si tout moun ta dòmi dizèdtan, ou menm gen enpresyon ou dòmi yon je louvri, yon je fèmen. Se yon fason pou m di w ke m konnen travay la pa fasil. E jan yo di an anglè a, m konnen w p ap give up. Ou p ap bay vag. Jan yo di an fransè a, fort de tout cela, m te di ke m pa ka bay milyon, m pa ka bay dyaman, dayè m konnen w gon dyaman nan men w deja. E omwen, m ka envite w lakay an mwen, si se mezon prive an mwen, pou m di w ke se mezon ki na w ak tout timoun yo. E pou m fè timoun yo konnen tou, pakou Tonton Bicha, wout Tonton Bicha fè a, S on wout ki fasil, ki difisil. Tou depan de kijan w wè wout la. M ap pwofite lokazyon pou m poze kèk nan yo kèksyon. E kisa w ta anvi ye denmen si Dye vle? Sa m ta anvi ye demen si Dye vle? Rèv mwen pou m direktè fondasyon. Sa merite yon bravo, pa vre? E Diamant, ki rèv ou genyen pou demen si Dye vle? Demen si Dye vle m ta lapolis. Vwala, li ta anvi lapolis. Sa vle di li ta anvi chèf lapolis. Li mete lòd. E, ou wè m pran de egzanp. Pèmèt mwen di nou kèlkeswa wout nou chwazi pou nou pran demen si Dye vle, se pa yon wout k ap fasil. Pandan ke m ap di nou, toujou pran bon wout la. Paske mwen menm, m te chwazi pou m pran bon wout la. Jounen jodi a, lè w di Tonton Bicha, ou konn sa sa vle di an tèm de notoryete. Nan 12 milyon dabitan, si w ta di konbyen moun ki rayi Tonton Bicha, w ap jwenn yon ti okal. Sa vle di se majorite a mwen menm mwen bezwen. Donk demen si Dye vle m ta swate ke nou menm jan ak Tonton Bicha, menm jan avèk direktè fondasyon sa, jan w ta anvi vin direktè fondasyon. Konnen ke travay la p ap fasil. Ou gen pou tonbe. W ap tonbe nan wout. Men tonbe a se pa li k pwoblèm nan. Se lè w ret atè a ki pwoblèm nan. Pa gen anyen ki fasil. Menm nèg ki gen plis kòb sou latè nan moman an la, li te tonbe. Se tonbe 5 fwa, leve 6 fwa. Mwen menm, m te vle fè nou vini pou m te di nou konsa ke make nou, nou pa pou kont an nou. E tou, pou m atire atansyon yon seri de òganizasyon, tankou Byennèt Sosyal, Afè Sosyal, UNICEF tou, pou nou di yo ke menm jan mwen menm m gen je sou Frè Luckson, menm jan mwen menm m konprann travay ke Frè Luckson ap fè a antanke Fondasyon Tonton Bicha, yo menm tou, yo gen le devwa pou yo kapab akonpanye Frè Luckson. Yo konnen travay la difisil, e m ap presize, UNICEF, Byennèt Sosyal, Afè Sosyal, pou m pa di plis. Donk, si n ap ede vre, se le moman pou nou di m'on moun ki pran timoun yo kote yo te ye a, li mete yo kote yo ye jounen jodi a, epi kontinye ake yo kote yo gen pou yo rive a. Sa, se te mesaj an m nan sa. E m ap di Frè Luckson, wi, nou prepare yon ti bifè ke n ap al manje ansanm, sa se rantre a, apre sa va gen sòti a. Men pèmèt mwen pou m di nou tou ke e sa p ap rete la paske nou gen kado ke n ap al genyen pou nou bay tou. E nan mitan koze a, Frè Luckson, nou gen yon ti kado pou ou menm espesyalteman dabò anvan nou bay timoun yo kado ki pou yo. E Bota, e nou gen, lonje pou mwen silvouplè. Paske lè yon moun ap travay, ann al pi vit, lè yon moun ap travay, li merite pou yo rekonpanse l. E nou menm nan Fondasyon Tonton Bicha, nou pa gen lò ak dyaman pou nou ta ba w, men pèmèt nou fè sa. Sa se pou ou menm, e n ap fè lèkti a pou ou. E nou kapab wè sa. M ap li pou nou. Fondasyon Tonton Bicha, honneur et mérite à Frère Luckson, Zòn Pa Fè Moun. En reconnaissance éternelle de son leadership et son dévouement exemplaire envers les enfants. Fait à Delmas, le 21 janvier 2024. Sa se pou ou, kenbe jiskaske w mouri, frè pam. E ou gen dwa a lapawòl, frè Alexandre. E avan mwen di plis, m ka santi m yon ti jan emi. Bon, mwen remèsye chak jounalis oubyen chak moun ki, alò, m salye chak grenn moun ki gen pou gade videyo sa lè mwen pibliye. Pandan Richard ap pale a, m ap reflechi avèk anfans mwen ki pa t fasil. Paske anpil nan nou sou rezo a e nou konn temwanyaj mwen deja. M se moun kote lekòl kote m te ye Salezyen, avyasyon mete m deyò pou kote m sòti, dayè nou konnen m sòti isit Lespri a. Papa m vin mouri, m al mande direktè a yon chans, paske m di misye m sòti nan yon zòn gen posiblite pou m bandi, men si m konnen m fè filo, sa a kenbe m. Misye di jenòm, isi a se lekòl nou genyen. M se moun lè yo bay rekreyasyon, gen elèv ki pa sòti paske y ap veye malaliz yo, paske se ti nèg Site Solèy la. M se moun tou ki nan anfans mwen k ap gade Bicha. Jodi a petèt sa a, jès sa a, li vle di milyon. M kwè m t ap li nan yon liv ki di lè moun ki reyisi ap onore w, sa vle di ou sou chimen reyisit. Alò m pa di m gentan reyisi. Men m sou chimen wi. M panse Bicha se moun ki pase de prezantasyon. Lè m te resevwa apèl ekip li a, epi m te nan direksyon ke m ta pral kay manman Djamen Okap, epi m santi nan moman m resevwa apèl la, m te gen yon pakèt bagay ki t ap pase nan lespri mwen. Kòmsi travay la te yon ti jan parèt laj e pli laj ke sa m te panse. Alò talè a Bicha di 60 e 70 timoun ap bay manje maten, midi, swa. 70 timoun, pa gen yon jou k pase pou n pa lopital ak 10 nan yo. 70 timoun ki se 70 karaktè diferan, 70 tanperaman, jan Micha sot di l la. M panse Bondye fè sa fèt nan chak moman m rive kanpe. E sa fè lè w jwenn onore yon moun fè l. Kèkfwa ou ka di a, misye twò renmen sa l fè a, m pa onore l. Men anpil fwa, se jès ou fè a wi ki renouvle l de fòs. Jodi a m vle di Micha, envitasyon sa a, li renouvle m de fòs. E m gen de pèsonaj ki pase de prezantasyon ke m pa t panse si m te konn ap onore tou. Lè m kwaze yo la pou y ap di jan yo renmen travay mwen. Presizeman Pierre Jean epi manadjè l toujou souvan. M santi sètènman Bondye ban m yon repons. E sa se yon repons priyè. Anpil fwa nou konn fin priye, nou panse repons lan petèt Bondye pral ba nou odibleman, an di pa lapawòl oubyen pa lekriti. Men l bay repons lan pa yon jès. E m panse madanm mwen ki ansanm avèk mwen la, l ap konprann sakrifis mwen yo. Pou m remèt mikwo a, m sonje dènye pitit mwen. Se dènye mwen la, li konn vizaj mwen byen. Paske lè m leve pou m al chache timoun nan lari l ap dòmi. Lè m antre li gentan dòmi. Sa vle di chak timoun sa yo ki la a, yo koute m yon pakèt bagay. Yo petèt parèt dezavantaj pou pitit pa m. Men m di tèt mwen, m ka fè edikasyon pa m yo a minui, a inè di maten. Men sa yo, pandan m jwenn yo a twazè a, pandan m jwenn yo a dezè nan aprèmidi, m pwofite pran yo. Richard nan non tout ekip mwen an ki ansanm avèk mwen, e Jamaj ki Etazini, e nan non tout fanmi Zòn nan fè moun, nou pwouve rekonesans nou. Se pa lajè sa w ba nou an ki enpòtan, men se sa ki ekri ladan l lan. E m panse chak fwa m vle dekouraje lè m gade l, chak fwa m vle febli, m a konnen gen moun ki reyisi. Gen moun ki se dè modèl nan jenerasyon sa a ki kwè nan sa n ap fè a. Kèk fwa m konn mande èske gen moun ki kwè? Sitou lè dènyèman m te lanse yon GoFundMe, lè m wè pa twò gen moun ki pase ladan l, m di kèt èske se travay la ki pa bon? Men finalman m konprann se pa travay la ki pa bon. Kèk fwa Bondye konn fè w mize nan wout la pou bay sa m ap ba w la enpòtans. M konprann jodi a, se pa paske travay m ap fè a pa bon ki fè moun petèt ki poko vin jwenn mwen pou yo di yo renmen sa m ap fè a, men se paske Bondye ap bat pou l fè sa nan etap li dwe fè l la, nan lè m gen bezwen l la. Li pa enpòtan pou ba moun yon konprime si l pa malad. M panse kèk fwa, moun nan konn tann lè l malad. Se sa k rive la. Sa rive nan lè m dekouraje, jan m sot di la. E m vle di Richard, e lanmou nou gen pou li, lanmou tout timoun sa yo gen pou li, lanmou tout staff la gen pou li, li renouvle. E sa, se pou la premye fwa. Se sa m te bezwen di. Se pou la premye fwa e nan pakou m nan travay sa mwen jwenn yon atis, yon moun ki pase de prezantasyon onore sa. M pa fè l pou m repwoche lòt yo, men fòk te gen yon moun ki kòmanse. E m kwè aprè jodi a, nou pral gen plizyè lòt moun ki di non si Micha ka pwouve, paske eme se yon vèb aksyon. Ou pa ka di mwen yon moun san w pa pwouve l. M panse si Micha ka pwouve l, gen lòt moun k ap pwouve l. Lajan pa sifi, men m bezwen mo ou. Fè m santi ke travay la rive sou ou. M vle di Micha mèsi. Bon, e m remèsye w tou. E pèmèt mwen di ke nou sot jwe foutbòl, nou sot pale an prive, apre sa nou pale an taksi. E kounye a, m kapab di c'est l'heure du buffet. Bon appétit aux enfants et bon appétit à tout le monde!